Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a nou vin deplwaye tout pwen k ap fè aktyalite, espesyalman kay vwazen. E m swete ou rete nan videyo a, pa rate menm yon segond. N ap pote tout enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit. Nan pwen k ap fè aktyalite jodi a, se ki dokiman w ap bezwen pou w ka genyen ti kat la, pou antre nan plan an, byenke ou konnen ke Ameriken te depoze yon kòb bay Don Luis Abinader pou l legalize Ayisyen yo. Ebyen, se pwen sa yo ki pral deplwaye. E nou prale pale avè w tou sou dosye ke viza ki ap vann 7, 800 dola, 600 dola yo fè moun peye l, yo ta menm arive gen moun ki pèdi paspò yo sou dosye sa. Se tout aktyalite sa yo e n ap pale w de dosye imigrasyon k ap fèt nan Sendomeng nan moman, ok. So, m ap kite nou nan videyo an la. Pa rate menm yon segond. N ap pran poz, n ap tounen. Se jan nou te di w lan, bouch chaje pa kanpe. Ebyen pran san w pran tan w pou gade videyo an jiska lafen pou tande tout enfòmasyon yo. Nou se Tilis Prod, n ap enfòme w, n ap fòme w tou an menm tan. Sou kesyon viza dominiken an, anpil moun nan dosye ki peye l de 6 a 700 dola. E yo konn menm pèdi viza, yo konn menm pèdi paspò a, san di yo pa yo pèdi kòb la. Ebyen daprè yon enfo ki tonbe, ki se medya Listin Diario ki fè yon rechèch nan enfòmasyon, gen anpil ayisyen ki pran viza lòt ayisyen parèy yo nan Repiblik Dominiken ki di yo pral mete viza. Imedyatman yo pran paspò pou y ale mete viza pou moun nan, lè yo pase nan larivyè Masak, yo jete tout viza, tout paspò yo, yo pran kòb yo mete nan pòch. La gen anpil moun vre ki viktim selon de dosye sa. Gen anpil paspò ki pèdi, e nou konnen an Ayiti lè pou al refè paspò kòman sa yon bagay ki konplike. Ebyen se sa, se dosye sa yo n ap deplwaye. Pou nou vire pa lòt bò, kisa w ap gen bezwen pou w arive genyen plan ti kat sa. Malgre yo depòte anpil ayisyen e nan fason ke yo depòte yo, yo p ap ka retounen nan Repiblik Dominiken si yo ta eseye kenbe yo, li ap vrèman di pou yo. M ap tou ba nou yon ti konsèy, mete kò nou pridan, sere tèt nou, nou konnen ke nou pa nan peyi nou, nou pa oblije mete nou twò sou lari. Ebyen, pou genyen, pou ka arive rive nan plan sa, w ap bezwen genyen paspò. Selon sa medya yo di, selon sa repons yo pran nan bouch anpil lòt medya sou rezo sosyo. E w ap bezwen genyen paspò, e w ap bezwen gen kat elektoral nòmalman, e fotokopi ak de nesans ou. E w ap dwe pou genyen yon patwon ki pou kanpe pou ou e al prezante ke ou se travayè li, ou gen tan ap travay ansanm avè l, ke ou pa yon moun ki fè move bagay. E y ap mande ou pou gen yon sètifika de bòn jenès, sa vle di yon bòn konduit. Nan lang dominiken an, w ap bezwen yon sètifika de bòn konduit. Sa yo se patwon ki pou al kanpe pou deklare bagay sa yo pou ou, pou ou arive genyen l. E fòk ou gen patwon ki pou kanpe fè l. Pa bliye, yo p ap ba ou yon papye pou legal nan peyi an, pou fè sa w vle, nan, san ke ou pa gen yon patwon. Y ap ba ou yon pèmi de travay. Se pèmi sa k ap nan men w, w ap gen aksè pou w monte desann sou li e pou toujou travay avèk patwon sa ke w ye an, se yon pèmi travay. Se pa menm kat sa yo pral ba nou, ansyen kat lan, yo fè yon fason, Luis Abinader fè yon fason pou l ka pa legalize Ayisyen, li fè yon pèmi de travay pou ou. Ok? Yon pèmi de travay, avèk pèmi de travay sa, w ap ka travay toutotan w vle Sendomeng, lè l rive lè pou l ekspire a, yo ka renouvle l oubyen tou yo ka pa renouvle l. Nou poko jwenn enfòmasyon an twòp pou ou selon de dosye sa. Dosye viza a nan konsil lan li vrèman vann 60 avèk 70 dola ameriken ki ka rive jiskan 80, men moun Ayiti achte viza tout moun konnen li se 600 dola ameriken rive 700 dola, gen moun ki konn bay li plis jis pou l ka jwenn afè l pi rapid. Ebyen nan pri viza a mezanmi m ap fè nou konnen vrèman pri viza a se 60 dola a rive 90 dola. Lè w rive vrèman anbasad la ou wè yo make l 250 dola. Ok, 250 dola pou granmoun ki se 220 dola pou timoun. Se tout pwen sa yo k ap fè aktyalite. Selon de kesyon fwontyè fèmen sou Beladè. Wi, Beladè mobilize avèk pèp li, avèk mache an pou fwontyè fèmen. Men nan jan m ap konprann fwontyè a fèmen an, se ta sanble moun yo vle jwenn 400 mil goud pa yo tou, menm jan Dahabong jwenn 400 mil goud la. Se pou sa yo arive fè sanblans de fèmen fwontyè. Pwoblèm mwen vin gen avèk Ayisyen, Ayisyen pa gen yon tèt ansanm vre, yo pa gen yon kè. Mwen gen yon videyo mwen t ap poste pou nou te ka wè, aprè fwontyè Dahabong fin ouvri kòman Ayisyen t ap anmase vye grenn militon, vye grenn berejèn. Mezanmi, mwen menm mwen oblije pran, m pran, m pè. Mwen pè, m jis pa pase videyo an, mwen pa mete sou YouTube lan pou menm dominiken an pa wè paske nou pa gen yon valè devan yo. Imajine w pou fwontyè fèmen. Nou fè revolisyon ke nou fèmen fwontyè. Aprè revolisyon an, fwontyè a vin ouvri. Nou pa menm tann se òganizasyon pou sa nou te fèmen fwontyè a pou l te oblije mobilize pou sa te asepte pou plan te dakò pou nou revandike dwa nou. Nou oblije ouvè fwontyè a pa fòs pa rapò gen yon ti kòb ki tonbe e lòt Ayisyen ankò vin ranmase bagay panyòl la ki gate ki vin li vini vin jete l. Kòm poze tèt nou kesyon nou menm Ayisyen ki nasyon nou ta ye? Si nou pa t Ayisyen kisa nou t ap ye? Ki nasyon? Se tout pwen sa yo mwen vle nou konprann. Lè n ap fè yon revolisyon nou dwe kanpe dèyè l. Dahabong ouvè fwontyè. Elias Pigne fèmen fwontyè. Men se pa vre. Se pa vre. Nou fèmen l se pou fwontyè a fèmen sa fè m santi se paske moun yo bezwen jwenn 400 mil goud pa yo tou. Paske depi se afè dosye lajan k ap regle, nou konnen pa gen zanmi an Ayiti. Ayisyen pa gen zanmi devan lajan. Anben timoun, se sa mwen vle nou konprann. Fanatik yo, poze tèt nou kesyon. Èske se vre se yon bon bagay? Èske n ap gen yon peyi? Èske Ayiti gen pou l chanje? Nan jan Ayisyen ap fonksyone, nan tout detay, nan tout fason, vire tounen, menm malgre yo t ap maltrete Ayisyen an, li pran wout lan, li monte menm jan anba plenn, li vole pa li sa, li pran wout li, li vini, menm ke l swaf dlo grangou, li remonte. Imajine w, e gen 15, 20, 30, 40 ki konn soti an Ayiti, lè yo rive nan mwatye wout yo pran yo. Gen k pa menm rive lakay li, li retounen. Pou m ka montre w kòman sitiyasyon di difisil an Ayiti. E nou oblije pa bay tò, nou pa gen dirijan, nou pa gen yon moun k ap kanpe di yon mo pou nou. Sa k ta vle di yon mo pou nou an, depi l kanpe, li prè pou l mouri, li prè pou yo pann li, li prè pou yo voye l al nan peyi san chapo. Se sa. Ebyen, sou dosye pa imigrasyon an, mezanmi, lè imigratòlya antre anndan lakay ou, pa gen sa l jwenn li pa pran. Li pran kòb ou, e l ap maltrete w, li kraze pòt kay ou malgre pòt la ta gen kle ladan l, kadna, li kraze l, li antre anndan, ata chajè telefòn, m pa kache di w, dominiken an pran. E pou nou konprann nan kisa nou ye, sa vle di se pa yon revolisyon k ap fèt lan, se yon revolisyon ki bon pou ni Luis Abinader e li bon pou moun sa yo, imigratòl sa yo mete k ap antre kay moun yo. Ou konn rive anndan lakay ou, telefòn ou p ap rete, bous ou p ap rete, kabann ou fouye, e tandiske ou pa la pòt ou fèmen. Se sa, se tout imilyasyon sa yo n ap pran. E konsil ayisyen an tou, ki k ap sèvi anbasad dominiken an, yo tèlman kriminèl, yo pa gen yon kè, yo pa gen yon zantray familyal e parantal, yo jis ap maltrete, jan yo ap maltrete w de viza a, y ap peze w di an, ou oblije pa ka mete viza w pran plenn, e pran plenn nan, lè w pran raje pou vini an, s on lòt pwoblèm li ye, selon enfòmasyon ki antre jwenn nou. Mèsi anpil avèk ou menm ki gade videyo sa jiska lafen. Pataje, abòne, like paj lan jis pou nou ka pote videyo pou ou. N ap pote tout enfòmasyon k ap tonbe yo pou ou. Se la nou kite w. Rete nan de pla men Papa Bondye. Ke Bondye beni w. Ay!